Kilè m pral preche Vilaj de Dye, m ka al preche Izo. Izo gen telefòn Android nan men l. Izo sou rezo sosyo. Izo tande mesaj chak jou. A li pa mwen ki pou al preche l. Valè pastè ki genyen, poukisa e mwen n chwazi pou al preche l? Yo t ap ri nou. Pastè ki deyò legliz la, se paske madanm yo pa twò bèl moun e lè yo vin la yo wè bèl moun yo fin fou, m oblije mete yo deyò. E ou ki te pran madanm ou ret avè l. Li pa ka, ou pa ka prezante l devan moun zafè k gade w. E ou ki te chwazi pran madanm ou. M pa t vle w al pran madanm. Kit li bèl, kit li lèd, w ap vin prezante l devan legliz la. Lè w pa vle prezante l, ou deyò. E konsa m fonksyone. Levanjil n ap fè n pa nan kache men voye wòch. E ou ki te konnen pou te pran bèl fanm, ou pa t pran bèl fanm, e pa pandan w vin la, ou kòmanse pale ak bèl moun, ou wè madanm ou pa reprezantab. On pastè w ta pral marye, ou te pran yon fanm ki lèd, se pa pandan w vin kòmanse wè bèl moun, ou kòmanse wè madanm ou pa sanble w ankò. Ret ak baka w la frè.